Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Nou konnen moun sa e vwa sa se byen Lena ki ansanm avè nou. Jodi an mwen vini pou m remèsye nou pou sipò nou, pou like nou, pou abòne nou abòne ansanm avè m. E mwen remèsye nou anpil ou menm ki toujou pataje pou nou anplis, mwen remèsye nou anpil. Anplis, mwen pwofite pote yon ti resèt ki trè senp e ki nou toujou fè chak jou lakay nou, nou toujou achte byen chè, nou toujou nesesite l lakay nou ki se mayonèz. Mayonèz se yon bagay ki fèt trè fasil e byen rapid e li pap gen sa yo rele pwodui pou fè l rete, pou fè l dire anpil tan. Ou pral fè l e chak ou pral sèvi, chak ou pral bezwen l, w ap tou pwofite sèvi ansanm avè l. Mwen deja di w, ann swiv ansanm avè m, ou p ap bezwen anpil bagay pou n fè l e w ap renmen l. Ankò, mwen di w mèsi, kontinye pataje pou nou, kontinye abòne avèk nou e kontinye ba nou yon like. Nou remèsye w pou sipò w. E n ap swiv, nou renmen w, konsa, ansanm ansanm. E jan m te di w, pou nou fè mayonèz sa, nou p ap bezwen yon anpil bagay mezanmi. Bagay yo n ap achte byen chè nan makèt la, ki nou, se yon bagay ki fèt trè senp e nou ka fè l ak men nou, byen rapid, jan m di nou an. Sa n ap bezwen pou n fè l, nou pral bezwen yon grenn ze, yon ti ji sitwon, yon ti sèl, e yon bagay yo rele piment dourey, e si w vle ou sèvi avè l, men sèl la obligatwa, sitwon oubyen vinèg obligatwa, epi ze a obligatwa, epi nou ap bezwen lwil. E pou nou kòmanse, kisa nou pral fè mezanmi? Nou pral kase ze an. Yon grenn ze. Ou ka fè l avèk jèm ze a sèlman. E anplis, ou ka fè l avèk sèlman tout ze a. Wi, apre ou fin kase ze ou, kisa ou fè? Ou mete ti kal sèl la. Ou mete ti kal piman an. Li rele piment dourey, sa vle di se yon tenpel, se yon ti marin. Sa se, li pa obligatwa, se si w vle. Gen plizyè tip de mayonèz, jan m di nou. Gen plizyè tip, gen sa ou ka fè a lèt, gen sa ou ka fè mwen menm. Sa mwen te fè, m fè l avèk, trè senp pou nou ka wè, sa se sitwon an. Ji sitwon an m ap mete ladan l. E jan m di nou, si nou pa gen sitwon, epi m pral bat li. Si nou pa gen sitwon, nou ka mete lèt. Si nou pa gen sitwon, nou ka mete vinèg. N ap bat li. Sa se mayonèz mwen m ap prepare la. Yon bagay ki fèt trè fasil, jan m di nou an. Trè fasil, sa nou ap achte byen chè nan makèt yo. Se konsa yo fè l. Epi kounye an, m ap ajoute lwil la. Se lwil la m ap ajoute. Lwil la se pezape w ap mete l. Sa vle di sa ou ka fè l nan blenndè, ou ka fè l a men tou. Wi, se konsa n ap kontinye bate li. N ap bate l. Si nou vle, nou ka fè l nan liquidificador ki se yon, ki se blenndè, nou ka kontinye bate l. Men ni mezanmi nou wè, pa gen sekrè nan bagay yo n ap achte byen chè yo. Pa gen, yo se yon bagay ou ka fè a men, ou ka fè l, gen plizyè fason mayonèz sèvi. Sa vle di gen sa k fèt ak lèt, gen sa k fèt ak ze ki debouyi, e gen sa ki fèt avèk ze kri. Sa vle di sa a mwen fè l avèk ze kri. Sa a ou ka, li dire 2 jou. Sa vle di yon bagay ki pa gen bagay, pa gen pwodui chimik pou konsève ladan l, mayonèz sa a, li dire 2 jou. E konsa mezanmi, se resèt sa m te pote pou nou, jan m di nou an. Men mayonèz mwen fè pou nou, nou wè kòman l ye. E nou wè kòman l ye. Li byen gou. Ou pa bezwen anpil bagay pou fè l, jan m di nou an. Pa gen anpil bagay pou fè l. E sa nou ap achte yo, m ap chèche pote pou nou de jou an jou. M ap chèche pote pou nou. E pa gen anpil sekrè ladan yo. Se trè senp. E gen plizyè kalite jan m di nou an. Mwen m ap pote tout pou nou. M ap pou m satisfè nou avèk resèt mwen yo. Pa bliye ou menm k ap swiv nou, kontinye pataje pou nou, kontinye like pou nou, kontinye ba nou yon ti kòmantè ki ale avèk sa nou fè a. E si w renmen l di nou, si w pa renmen l tou di nou. Se konsa m te pote resèt sa pou nou. Nou di w mèsi, ou menm ki t ap swiv nou. Mèsi anpil. Yon bon aprèmidi. Tchaw tchaw.